Frè m ak sè m yo, mwen salye nou e yon lòt fwa ankò. E mwen retounen avèk rès videyo a pou ou. E nou kapab di sa se dezyèm pati videyo e sou Ayiti e Sendomeng. E Ebyen, n ap kontinye sou masak ki te fèt sou Ayisyen an Repiblik Dominikèn. Ebyen, kòman masak sa a te rive fèt? E kòm ou konnen, Ayisyen toujou ap kouri monte desann Sendomeng, al chèche lavi miyò. E Men se pa yon bagay ke Dominiken an li menm li renmen. Nòmalman yon peyi, nan yon peyi, sitwayen ki responsab politik peyi a, yo dwe kreye dè mwayen pou moun kapab jwenn ase danplwa, pou moun kapab manje byen, pou moun kapab gen aksè ak swen e sante, e tout sa, e tout, m ta kapab di tout bezwen primè yo. Men an Ayiti nou pa janm rive e fè sa vrèman. Ebyen malerezman, e te tèlman gen Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, e dan lèzane 1930 yo, ebyen, te gen yon prezidan ki te rele Rafael Trujillo. Misye te yon prezidan diktatè, kòm mwen te di l deja. Ebyen, misye te wè ke Ayisyen sa yo te petèt yon menas pou Repiblik Dominikèn, e yo te gen nan tèt yo petèt yon jou, e Ayisyen te petèt envade Repiblik Dominikèn, ebyen, yo te trè defansif kontre sa. Ebyen, se konsa ke Trujillo te ekri yon lèt li voye bay prezidan ayisyen an ki te, non misye se te Estenio Vincent, e pou l te di misye ke fè Ayisyen yo rantre Ayiti. E Estenio Vincent etanke prezidan pa t reyaji. Li voye yon dezyèm lèt, misye kontinye pa reyaji, e li leve li menm li vini e an Ayiti, li vin chita pale avèk misye fas a fas. Men kòm e nou te toujou gen lidè iresponsab depi lontan, misye toujou pa pran oken mezi. Ebyen sa k vin pase, e yo te pale kèk bagay an sekrè, kèk bagay politik, paske nan moman sa ou konnen se epòk te genyen e kominis ki te vle antre e nan zòn Amerik la, Ameriken pa t tèlman renmen sa. Ebyen nan ti dyalòg ke yo 2 prezidan yo te genyen, Trujillo avèk prezidan ayisyen an, ebyen apèn Trujillo vire li rele prezidan ameriken an ki te Roosevelt Theodore, ebyen li di misye men tout sa Trujillo te di. Trujillo li menm, li rive Sendomeng lè l tande sa l te di yo, yo repete, e Ameriken pa t kontan de sa. Misye fache tou, e li rele jeneral li, li pase lòd pou yo tiye Ayisyen yo. Paske l di moun sa yo, yo pa gen moun ki pou reprezante yo, yo pa gen, se yon bann kabrit yo ye, yo pa gen reprezantan. Ebyen se konsa, dan lane 1937, yon jou ki te 2 oktòb, epi yo kòmanse asasine Ayisyen. E tan pou li te fè 6 jou, e jou ki te 8 oktòb 1937, yo te gentan touye plis de 20 mil Ayisyen. Men kòm listwa pa rive defini dirèkteman konbyen moun ke yo te rive tiye, men yo, paske kantite moun ki mouri yo te tèlman anpil, e gen moun ke yo te gentan antere, e yo te antere nan mass grave, e gen moun tou ke yo te antere, yo te lage nan dlo. E konsa, pa t gen yon istoryen ki te ka rive idantifye konbyen moun egzakteman ki rive pèdi vi yo nan masak sa. E malgre sa, e lidè ayisyen yo te toujou pa t reyaji. Donk se kòmsi m ta di w yo pa t moun. Men lè tout lòt nasyon nan zòn nan etone, yo rele anmwe, E Etazini kòm toujou ki te lidè mondyal, yo pran responsablite pou yo fòse Dominiken dedomaje Ayiti. E yo te mande pou Dominiken te peye Ayisyen yon sòm de 750 mil dola. Kounye la a, Dominiken alafen vin peye 525 mil dola. Donk, ki yon ti pousyè monnen trè minim. E pandan se tan, e nèg, lidè kòwonpi yo, olye pou yo ta peye Ayisyen ti kras monnen sa a, yo manje tout kòb la, yo peye Ayisyen sèlman 2 santim pa tèt. Kòmsi Ayisyen ki te viktim, ki te reskape de kriz la. Yo sèlman peye yo 10 santim e pa tèt. E yon bagay ki te trè grav, ki trè trist. Epi sa ki pi grav, e aprè tout sa k fèt la, 10 an pwochen, yo siyen yon kontra avèk Repiblik Dominikèn pou yo voye Ayisyen nan anbochaj al koupe kann pou Dominiken nan kondisyon ke nou te konnen yo. E jiskaske Jean Claude te vin ale, e yo te vin pa fè anbochaj ankò. Men, tèlman mizè a te rèd nan peyi Dayiti, pa t gen janm gen djòb, e pou yon seri de moun, e oubyen fò w te gen marenn, fò w te gen parenn, oubyen ou te rete san travay, ebyen konsa, Ayisyen te toujou kontinye ap travèse Sendomeng anba fil al koupe kann. E jiskaprezan. E dèfwa menm si yo pa koupe kann, men yo kreye, yo ale nan lòt field, e lòt chantye, e yo chèche lòt bagay yo fè, tankou konstriksyon, tankou yo gen k fè biznis, genyen, yo fè tout kalite aktivite. Men tout sa, se paske nou pa janm genyen de lidè ki responsab, ki pran responsablite yo kòmsadwa. E youn nan bagay ki pi tris, jodi a si w ta poze yon Ayisyen kesyon de masak sa a, menm si Ayisyen an fè filo Ayiti, ou ta poze l yon kesyon. Èske ou ta di yon Ayisyen, pa egzanp, kisa w konnen de masak Pèsi? Ebyen, li pa konnen. Li vrèman pa konnen. Paske yo pa janm anseye bagay konsa nan lekòl. E yo pa vrèman anseye Ayisyen istwa nan jan pou yo anseye l. Donk, ki vle di nou rete kòm yon nasyon ki rete toutan k ap pale de fyète nou, ke nou te okipe Sendomeng, nou te fè endepandans. E pandansetan, nou pa janm regwoupe nou pou nou fè anyen serye ankò nan peyi a. Donk sa li tris, li fè mal. E nou ap gade pou nou wè kòman Sendomeng ap evolye. E gen tout, prèske tout sa yon moun te kapab bezwen pou viv Sendomeng, pou viv konfòtableman, pou viv dan le respè e dan lè nòm. Men pandansetan Ayiti, nou kontinye ap bat labou epi kontinye benyen ladan l. Donk ki vle di, li vrèman pa fè sans. Nou ap mande pou chak Ayisyen, nòmalman, nou bezwen yon santiman, nou bezwen gen yon santiman de revòlt. E nou pa di revòlt kraze brize, men yon revòlt mantal, yon revolisyon mantal, e ki kapab ede nou nòmalman a konnen kote nou sòti, e ki kote nou ye, e pou nou chèche konnen ki kote nou prale. Paske nou pa ka rete konsa, e nou dwe nòmalman travay pou nou gen yon peyi, kote pou lòt moun kapab respekte nou kòm moun, e toutotan ke ou pa gen peyi, nenpòt kote ou pase, yo p ap respekte w kòm moun. Donk, m ap toujou ankouraje sa. E kreyon w nan men w. Ou menm pèp la, kreyon w nan men w. Ou gen dwa pou chwazi moun ke ou santi ki kapab bon pou ou nan eleksyon. Pa sèlman pou ou, men moun ki kapab kreye e pou peyi a, ki moun ki gen de vizyon, anpil vizyon, ki gen de plan a lon tèm, e ki konn kreye, e ki kapab ede nou, e nòmalman, e releve peyi Dayiti. Paske nou bezwen yon grand lidèchip, e pou peyi a kapab leve. E youn nan bagay ki tris ankò, e m raple mwen premyè fwa m al Sendomeng se te an 96, lè sa m jèn ti bòy. E m wè anpil bagay ki te fè m tris. E m te toujou panse e gon pwoblèm nan Ayisyen. Depi apati de lè m fin al Sendomeng lan, m di, Ayisyen gon bagay ki pa mache nan yo. E sa m reyalize, e m pa pral di egzakteman sa m te wè a, paske se yon bagay ki te tèrib, men m ap kapab di ke, e m pa konn si akoz de edikasyon nou, oubyen si se nan venn nou sa ye, si se nan san nou, nou se yon pèp, anpil nan nou manke pwòp. E menm lè w tande nou gen yon seri de lidè k ap fè pwomosyon pou touris, e yo pa rive fè menm bagay ki pli basik yo. Pa egzanp, ou gen moun k ap vann nan lari, ou gen fatra, e tout kote se fatra k sèvi adrès. Donk, si w ap fè pwomosyon pou touris, e nou kapab konprann peyi a pa gen gwo kòb, men ramase fatra, m pa kwè se li k ap koute pi gwo lajan. Ou gen dwa pa gen gwo edifis, gwo bilding, gwo batiman, men pandansetan, ou kapab omwen netwaye peyi w. Pa egzanp, si w ta pran Kiba, Kiba se yon peyi ki pa gen gwo lajan. Men pandansetan, yo kenbe peyi a pwòp. Menm si yon moun ap viv nan yon vye kay kraze, men lè l sòti nan lari an, li pa gen pakèt mouch k ap vole sou li, li pa gen kochon k lage nan lari k ap raboure devan li, pa gen pil dlo sal ke l pral foure pye l, donk li viv nan yon peyi pwòp. Donk dèfwa se pa gwo lajan ou bezwen genyen pou viv pwòp, men se anvi pou anvi pwòp. Sa ou konnen ki pa bon pou ou a, ou retire l. E konsa lè w envite moun vini nan peyi w la, ou kapab plizoumwen akeyi l nan yon anbyans ki agreyab. E pou m fini avèk afè fatra a, ou gen machann yo, e m toujou wè y ap kouri dèyè yo nan tout lari Pòtoprens, e kraze bagay yo, pran bagay yo mete nan kamyon ale avèk yo, e gen nèg ki konn bat yo, e gen ki menm rive fizye. E mwen menm fason m wè li, yon moun ki abitye viv nan lari an, e se la kliyan l konnen l, li ap toujou yon ti pe difisil pou li pou l kite kote l konn vann nan pou l ale nan yon zòn petèt ki fèmen. Men gen yon kondisyon ou kapab fè sa, moun nan petèt twò kontan ale. Moun nan bezwen yon anbyans ki favorab e ki ka fè l santi vrèman e vi l amelyore. Pa egzanp, si w retire yon moun nan mache Livana, e bò lari antre dezyèm e twazyèm avni, E ou di moun sa, ok, m vle w rantre nan mache Livana. Li kapab rantre. Men, kijan w prepare mache a tou? Èske ou fè mache a nan yon kondisyon pou moun nan gon nimewo, pou moun nan kapab gon adrès kote l pral chita? Pase menm si moun nan ap gon ti plas tou piti, men l kapab gon nimewo ki kapab sèvi l adrès. Li kapab gon non biznis. E li kapab distribye kat de biznis. E konsa, tout zanmi l kapab vin jwenn li. Tout kliyan l yo. E, pa egzanp, si w fè mache a nan yon kondisyon ki pwòp, moun nan ap twò kontan ale. Men si w nèk pran moun nan, w boure l nan mache a, ou pa ba l okenn estrikti, pa gen okenn règleman, donk se nòmal l ap refize ale. Donk majorite dè fwa se nou k pa ede moun ki pi mal yo pou nou kapab fè yo nòmalman viv nan yon anbyans ki agreyab. Bon, m panse se tout sa m t ap di pou videyo sa a. E kòm mwen te di li nan lòt videyo a, ou menm ki tande videyo sa a, nou ta renmen ou pataje l a yon zanmi. E si tout fwa sa enterese ou, ou ta renmen pou Ayiti avanse, ou ta renmen nou kontinye pwodui pou avansman Ayiti epi pèp ayisyen, ebyen ou kapab enskri, abòne avèk nou. E konsa chak fwa nou fè yon videyo, w ap kapab genyen yo. E toujou pa bliye ba nou yon thumbs up. E pi konsa pou ka ankouraje nou. E pou nou kontinye travay, paske se pa yon bagay ki fasil. E pi ou genyen kòmantè tou. Ou kapab fè kòmantè, di sa k fè w byen, di sa k pa fè w byen. E si w ta renmen nou fè yon videyo espesifik sou yon bagay ke w vle fè, ebyen m ap travay sou li epi m ap kapab fè l. Donk, m espere ke w te pase yon bon moman e sa pa te amizan pou ou. E nou espere wè nan yon lòt videyo. A la pwochèn. Tchaw, tchaw.